Oh, manager, m pa panse m t ap wè w la. Ah, ebyen chita non. Frè Jean. Konnen ou mò lage nou pa janm pase la. Kòman w ye? Oh bebe. Waw, men bebe m nan, viens la chérie. Mouah. Dios mío. Kòman w ye mon amour? Ki gwo van gwo van isi a la? Ah ou konnen, m pase wè nou jodi a. Frè Job kòman w ye menm? Mwen byen gras a Dye, ou menm? Mwen byen. Gen lontan m pa wè nou wi. Sa w genyen? Oh Jezi, sa w gen wap sou konsa? Ou wè m ap sou cheri? Oh wi, ou wè tout fwon mouye, sa w genyen? Andan m sou chanm mwen, silvouplè. Ok. Woy, tou pran bebe paske m wè l ap kriye, genlè pa vle nan men m non. An pran bebe cheri, pran bebe. Talè lè m vini m ap pran l, nou al dèyè. Oh Jezi. M panse wè nou pa t la non. Hey! Sa w gen la? Ey, madanm mwen pa toujou chita la, sa w t ap fè la? Vini, vin chita la. Gade, madanm fè pa. Vin chita la. Ah, ou fin fè pòz ou la. Gade, madanm mwen la. Bon, sa w vle fè la menm? Ki bèl avèk madanm ou la? Vini, se pa el pati, se pa mwen. Men mouchwa w cheri. Souye figi w ase mwen w byen souye sa pa konn sa w gen wap souye konsa. Mèsi. Li fè cho, li fè cho anpil. Men mwen menm santi chalè a tou wi. Wi, wi, ap kriye. Pa jwe non mon bebe, mwen pa vle. Ou pa vle ret nan menm nan. Li tèlman gen lontan li pa wè m. Li gen lontan li pa wè w. Li gen rezon li pè w, li pa rekonèt ou. Epi ou konn sa k pase? M ap kite nou la paske m pral fè yon bagay pou li. Fè yon bagay pou li paske l ap kriye. Paske m wè l ap kriye anpil. Li gen dòmi. Ebyen ok cheri a. M ap kite nou, m ap vini kounya la. Ebyen ok mon amour. Dakò. Mwen pa nan jwèt avèw. Ki jwèt ou ye? Ki jwèt ou pale avèm nan? Mwen ka di madanm mwen pa la sa gen wap wap bagay konsa. Oh e sa mwen avèw la wi ou menm. Ou bezwen fè show la pou madanm mwen vin bay la. Kòman pou fè show a? Kòman pou fè show a? Èske avèm pat pale avèw deja? Banm diw. Gwo madanm mwen pat la ok. Gwo madanm mwen pa la. Wi ou te panse l pat la men kounye a ou vin jwenn li la. Men kisa w Li pa la kounye a li pa la. Kounye a mwen menm ou mwen menm ou vle lage nan pwoblèm. Ou bezwen kraze fwaye m. Kòman w fè konsa ou menm? M deja marye ak pitit mwen. M te kwè avan yè nou pale byen pwòp ou. Wi men madanm mwen la kounye a. Ki pwoblèm ou kounye a? Poukisa w pa poze sa? Wap fè m fache tout bon wi. Kalme w. Dayè non dayè non dayè mèt ale. Kilè n ap wè? M bezwen w. M pa konnen, n a planifye sa. N a pale mèt ale. N a planifye sa ou mèt ale. Si madanm mwen wè w ap pase la ak sa, si madanm mwen wè sa, m pa. Madanm mwen pa jwe, madanm mwen wè la. Non, sa pa. Sa madanm mwen wè? Men madanm mwen nan chanm nan. Ki men madanm mwen? Sè Manouchka, ou pa dwe konsa, ou genlè e nan tranp ou bezwen lage m wi. Gade, gade. M pa konprann, e ke w pa konprann. Depi avan yè m pa janm wè w non. Sa w fè konsa? Sè Manouchka, poze san. Si m wè madanm ou ap vini, m prale. Ok, si m wè madanm ou ap vini, m prale. L ap vin la wi. Ki mele nan madanm ou ap vini an? Sa w madanm, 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 madanm konsa? E mwen menm? E mwen menm? Oh mon Dieu, gade. Epi lè pou kòmanse ap bagay ak madanm, bagay madanm ou sa pou kòmanse vag li, paske e mwen menm. Kote pwoblèm sa soti? Kote w ap kite m mwen menm? M pa konprann, m kòmanse pa konprann bagay sa. Ou wè, ou fè m fache, ok? Bagay w ap pale madanm, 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 ki se de. Mwen pale avè w deja. Ki mele m avèk bagay madanm w ap Mwen pale avè w deja. Sa w di m? Epi ok, ou mèt rete, m ale. M al rele yon taksi vin chèche m nan paske li fin ta sou mwen la. Roselène, mwen trè byen gras a Dye, ou menm? M ap fè yon sòti, ou fre wi sè Roselène. Ou sou wout la? Wi, m sou wout la, yon taksi m ap rele la, m sanble nimewo a okipe, m pa jwenn, m ap sòti e l gentan fèmen. Ay non, nou pa gen pwoblèm, m ka al depoze w sè Roselène? Oh, ou konnen nou pa gen pwoblèm. M al depoze w, nou pa gen. M pa konnen ki jou ou ka akòde m kèlke minit. Kòm ou deja gen nimewo telefòn mwen, nou ka akòde m kèlke minit ke nou kapab pataje kèlke ide ansanm. Nou pa konn si l ap enpòtan. Pa gen pwoblèm, men w ap di m, w ap rele m, w ap di m tou. Ok, m ap rele w e m ap di w egzakteman ki jou n ap rankontre. Dakò? Mèsi, a la pwochèn. Kote w sòti menm ou fre konsa? Legliz la m sòti, epi m pa wè w legliz la, m pase wè kisa w genyen monchè. M pa gen anyen. Ou si? M malad, non. Paske avantyè m ale legliz la m pa wè w. Men jodi a ankò m pa wè w. Sa k ap pase w konsa non Manouchka? Di m non. Anyen, m pa gen anyen. M pa di w sa deja? Ou pa gen anyen. M pa gen anyen. Piga se bagay nou t ap pale deja semèn pase a non ki pran tèt ou. Ou konn byen kisa m ap pale a wi Manouchka. E ou konn sa w ap di a? Mwen konnen Manouchka. Kòman w fè sa? M pa konnen. Ki bagay m t ap pale w? Ki bagay? Apa m annik di sa w gentan vire tèt ou, gade m non pou nou pale. M ap tande w men a zòrèy mwen ap tande w Tama. Wè non Manouchka, di m non. Sa pou m di w la? Kilè w pral legliz? M wè ou kòmanse rate nan bagay legliz ou. Hein? M prale, m prale. Men kilè? Moun pa konn pase w 2 jou pa al legliz? 2 jou? Men 2 jou sa yo, kisa w ap fè? Priye w ap priye? M te okipe. Maten an m pa t al legliz la paske m sòti. Sòti tou? M pral sòti, m poko sòti a, m pral sòti. Ou bay sòti a plis enpòtan ke Bondye? Men non! M ka sòti yon jou m pa ka al legliz. Men an reyalite Manouchka di m sa k ap pase w vre. Ou vrèman fèb nan bagay legliz ou vre. Pale m non Manouchka, m vle tande w kounya pou ban m yon repons. Men èske ou pa byen tande nan zòrèy ou tou? Met sa nan tèt ou m di w mwen pa gen anyen, m pa gen anyen Tama. Men e pa konsa w te ye Manouchka, e pa konsa w te ye avè m ni legliz ou. Ou rate vrèman Manouchka. M pa gen, m pa chanje avè w non mwen menm. Piga e bagay frè Jòb sa non. Ki bagay frè Jòb sa? Mesye marye a e li wi. Ebyen, sa k panse de sa? Sa k panse de sa? Sa k mal de sa? Ou p ap wè mal la non, paske w nan fè nwa, ou p ap wè l non. Ah bon, jan m wè m ap klere la m nan fè nwa? Ah, e konsa w panse l? Wi. E konsa w panse l Manouchka? Kot fè nwa? Menm mwen pa wè fè nwa. Tèt ou pa la vre non. M vrèman tèt ou pa la. Kot tèt mwen ye? Men tèt mwen sou epòl mwen. Non, w ap panse a frè Jòb. Tèt mwen pi plase sou epòl mwen pase. Pa vre? Pran tèt ou Manouchka. Sa k gen nan mesye marye a? Pran tèt ou pitit, pran tèt ou. E kretyèn ou ye, ou manb legliz, ou nan tout aktivite, w ap dirije lajenès, epi e sa w ap fè Manouchka? Di m non. Ou pa yon Sa k dezonè nan sa m fè? Èske w pa ka konprann mwen? Sa k dezonè nan sa m fè a? Si m renmen yon moun epi mwen jis di l sa nou renmen, M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa, ki sa k pral koz nou pa ka renmen? M pa di w pa renmen yon moun, pero on moun Bondye t ap chwazi pou ou, e plis tou, menm si Bondye t ap chwazi pou ou, men e pa yon mesye marye, e pa yon mesye marye, frè Jòb marye. Ok. Wè jodi a e dènye fwa pou w vin pale avè m sou bagay sa. Ou konprann mwen? Si w vle m toujou ret ap pale ansanm avè w, Pa repete m bagay sa wap di m la epi fè m kòmanse santi ke ou bagay paske m kòmanse bagay avè w. Ou pale twòp nan tèt moun nan bagay sa. Sè Manouchka, m pral montre w yon vèsè la pou nou li l, pou w ka retire espri Jezabèl sa ki nan ou an, sè Manouchka. Kisa w vin di ki espri Jezabèl la, sè Tama? M pa, ou konn yon bagay, ou pa ka vin manke m dega lakay mwen la, ok? Ou mèt kòmanse pran pòt la, kòmanse pran pòt la pou ou. Ann li. Ann li. Sa w di m la? Mwen konnen, mwen konnen sa k nan Bib la deja, e pa ou pou vin preche m. Ou konnen, men ou pa mete l an aplikasyon non. Ou pa mete l. Bon, ok, li sa m tande m m pa mete an aplikasyon an. E n ap li Galat 5, vèsè 16. Se poutèt sa, men sa m ap di nou, Kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Pa obeyi egzijans kò a. Kòmsi ou menm, ou menm ou kite Lespri Bondye dirije lavi w la, wi jan m wè w la. Wi cheri, men ou menm non. Ou mèt, eskize m, epi ou mèt kòmanse ale, ou mèt leve, ou mèt leve, m pa ka fin tande bagay sa w ap di m la, kòmsi m pa. Deyò w mete m la? Kijan w ta vle m asepte avèk tout sa w fè yo? M pa mete w deyò, men mwen m pa ka sipòte tande, bon m di lòt la pou ou, paske m pa konprann. E pa vle m pa ta vle tande w, men jan w ap pale la, m pa ka sipòte, m pa ka sipòte. Dakò sè Manouchka, m prale. Ou kòmanse ban m tèt Men sonje ke ou pa nan bon chemen non, sa w fè. Ok, wi, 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 ou mete m nan bon chemen an bon pou ou. Ke Bondye beni w. Vin gate san m la. Kot Sherline m ta prale la, ou mèt ale, aprè sa m ale. Dakò sè Manouchka, mèsi. Orevwa madam. Fèmen pòt la pou mwen lè w sòti. Tifi a tèlman bagay chak jou vin nan tèt mwen a yon sèl bagay. Mwen ak Sherlie a. Sherlie! Oh! Hey! Kisa? Kilè l fè la madanm sa nan kabann toujou la? Kòman m rantre? Mwen fè antre. Sa w fè menm w ap dòmi toujou lè sa? Ou gen yon kle? M pa gen kle, m rele w, m pa tande w. M pran menm de rèl, m pa tande w, m rantre, m jwenn pòt la tou ouvri. Li te fèmen men li pa t klete. Ou dòmi avè l san klete, byen si. Mezanmi, fò m lage nan peyi a. Mezanmi, sa k ap pase konsa? W ap di m sa k ap pase w, men kilè l ye? Men li pral fè midi pitit ou nan kabann toujou. Sa k pase w konsa menm? M pa lakay mwen. Toto an avèk lòbòy pitit wap pale. Toto kòman w ye menm avèk Carlo? Carlo. M pa konn de mesye sa non mwen. Kòman w pa konn anyen de li a? Li m pa gen ap rele l li pa pran telefòn. Oh sa k pase menm? Nou te fache? Nou te nan kont? M pa gen anyen avè l non. Nou fache menm. Pale m non, pale m non, di m sa. Sa l gen avè w? Èske ou te fache? M pa konnen pitit, m pa konnen, m pa konn sa k nan tèt li. Sa m konnen? Ebyen rele l ankò. Pale anpil sou peyi la. Anben ok, an nou kite dosye sa, e pou ou m vin la. Pou sa? Pou ou m vin la, sa w te fè m avanyè la menm? Sa m fè mezanmi ah ah. M pral nan reyinyon m kareman. Ou jwenn mwen devan pòt mwen m pral nan reyinyon m, ou di m konsa ou wè madan Jòb sòti, pou m kouri, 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 kouri al jwenn E pa byen m te fè pou ou? Wi, byen w te fè. Lè m rive e manti ou te ban mwen, poukisa w fè m sa? Wi, pou mwen m ban Oh! Lè m rive m jwenn madan Jòb chita lakay li, madan Jòb ki ouvri pòt la pou mwen. Yasemin, wi. Yasemin k al ouvri pou mwen. Mwen ki konnen m kite reyinyon, m konnen m pral byen pase. Madan Jòb ap sòti m vini, mwen kouri m te tou prè lakay ou a. Wi. Sa w di? Kounye a w ap griyen dan w, w ap griyen dan w. Ah wi! Sa fre. E vre, ou enève m, jwa m santi m ta, si m te jwenn ou. M pa t dwe al pran moun ki gen madanm. Kareman fanm nan fè m kite reyinyon m, m ale lòt bò a lè m rive m konnen m pral byen pase lè m rive m jwenn li la. Kote l ale? Di m lekò, di m lekò. Sa l te fè? Jis kilè ou te wè l menm? Oubyen nan 5 minit konsa wi oubyen nan 10 minit m rive lakay li a. Lè m rive m frape premye moun ki ouvri. Mwen ki konn disparèt anpè. M pa di sa pa t nòmal. E bèl ou wè sa bèl? Kounye a sa w fè lè w rive? Kisa m dwe fè? M pa wè. M salye. E wè pou ta wè jou sa wi. M salye, m fè pòze la m te vini. O madan Jean, m pa t wè w non. Kòman w ye? M pa wè w m vin wè w. Epi mwen pa ti ka fè yon ti antre anndan, epi m fè yon ti pale avèk Jòb, bagay sa yo li pa gen tan wè, men jan m konnen m ta pral byen pase a, m pa vle la konsa paske m jwenn madanm On sè Manouchka ki pa janm pa bezwen Pa janm ap sispèk ou wi. Tan mwen pral lakay li sè Manouchka depi kilè w te konn al lakay li anpil konsa mezanmi. Ey fò w veye w. Li konnen m konn toujou al lòt bò a. Ou konn ale men e pa t konsa mezanmi. Bon. Anben banm bon plan ankò. M pa jennen pou plan w. M pa jennen. M pa jennen. Ah jis kote m vin la kounye a ou gentan pa bezwen m. Bon, sa w fè m la pou m te dakò avè w, mèt kite m rele l. M pa bezwen, m pa bezwen twò. Fè bagay ou pou kont ou. M ap rele l. Fè bagay ou pou kont ou. pa bezwen plan w. M pa bezwen plan pou m rele Jòb paske m gen Jòb nan de pla men m ka rele l lè m vle. Ok, ok. M bezwen wè l pou vin kote m. Mèsi sè m. Ok, twòp bagay. Hello. Frè Mérite, kòman ou ye? Mi amor, hein? Kòman frè Mérite a? E. Wi, wi, rive kote m sou plas lan, rive kote m sou plas bò lakay la. M konprann wi depi w pale konsa a madanm ou ye, a madanm ou ye, frè Mérite, frè Mérite, pa fè m pa, pa fè m frè Mérite, enben ok, rive kote m, rive kote m nan plas la dja m pap. Amèn frè Jòb. Frè Mérite. E pa mwen ki te, Sak pase w la kounya? E pa mwen ki te ki bon mwen. Frè Mérite. Sa w gen la kounya? Kounya ou pa konn nan jwèt. Sa w pral fè la frè Mérite? Ou mèt manje tande, manje. Epi sere pa m nan men. M ap vini kounya, m ap vini. Frè Mérite k rele m. Talè, talè, fon ti chita. Non, pou yon reyinyon. Fon ti chita m ba l avan. Bon, ou konnen kouman bagay ye. Manje sou tab la, nou chita n ap manje kounya ou sèlman ou resevwa apèl frè Mérite rele w pou reyinyon. Kilè l ye la? Frè Mérite k rele m ap vini, ou pa wè se lè. Wi m konnen frè Mérite rele w dakò pa gen pwoblèm. Kounya fè Men pou kite manje a sou tab la. Avan 30 minit m ap tounen cheri. Sa w gen la? Men nou toujou konba. Ah, m ap vini. M pral met yon chemiz sou mwen. M ap vini kounya, m ap vini. Hey, sa k ap pase Jòb konsa? Pou m fin met yon manje sou tab la pou n ap manje kounya di m frè Mérite rele l pou reyinyon, pou l leve pou l kite m konsa sou tab la pou l al nan reyinyon. M pa kwè e nan reyinyon l prale non, menm mwen menm apeti m sòti m pap manje ankò. Ou pral nan reyinyon frè Mérite? Ou sou lè ou menm w ap ensilte m plis, w ap ensilte m plis aprè tout sa w fè m yo. Oh, w ap vin di m frè Mérite depi w wè sa kont madanm li ye. Manke mete l nan cho a madanm li la. Oh, a wè sa, Kote w pral avè l? Sou plas la, nou pral chita pou nou fè ti pale, nou pral fè ti pwomnad, nou pral fè ti mache. Men nou pa gen plan, paske lè m al lakay li aprè m pa jwenn li, m di dja, m ap jwenn li yon lòt jou. Ok, ou gen pwen reyinyon deja? Ki reyinyon? Pwen reyinyon an, ou gen deja? Tanpri, w ap ranse avèk moun. Antouka, ban m di w, m pa nan pli pale anpil avè w paske w gentan ensilte m twòp la deja. Ban m di w, m pa t janm di w sa tou. Kisa? Ou pa t konnen Junior t ap pale avè m tou? Nan menm moman, m ap fè plan m pou mwen avèk Jòb, lè sa m jwenn li sou chemen m kareman, oh sè Manouchka, m te gen kèk jou m pa t wè w legliz, m te wè w men m potko ke kòmanse ap fè yon pakèt bagay, oh li renmen m, li renmen m pou mwen avè l. Sa k pi rèd la ankò, m al papa l al kot papa m, li gentan di papa l sa, papa l al chèche papa m pou l pale avè m, oh wi li renmen m pou pitit li a. Kounye a papa m menm nan yon lòt granmoun kanna ankò. Rele m Manouchka nou gen pou n pale lè m tande Ti Junior, papa Ti Junior te vin la se ou menm li bezwen pou Ti Junior. M di kisa? M di papa m, m pa nan bagay sa yo kounye a. M pa nan bagay renmen kounye a. Sa k pi rèd la ankò li di konsa, si m pa renmen a Ti Junior l p ap kontan avè m. Menm si m pa ta nan renmen kounye a. Ou genlè bliye si tan, si tan chanje pitit. Bagay lontan wi, moun li vle a li menm pou m pran. Kote w wè bagay sa prale? Si genlè jwe l t ap jwe, li t ap gad kote w ye. Jwe l t ap jwe. An serye l ap pale avè m kareman l di konsa epi w wè Manouchka, si tout fwa yon lè w ta ap renmen, e pa ti Junior w renmen, mwen avè w, li p ap bon pou mwen avè w ditou ditou. Mwen ri papa m nan kè m di ok papa, ok. Konnen pou l ta konnen. Epi m di papa m, sa m ta konnen mwen avèk frè Jòb. Konnen pou l ta fini. Mwen tande grann mwen toujou ap di konsa, poul la ka gad pyel poul mete sou tab. M ap resi itilize pawòl sa. Junior pa gad koulè pyel, pyel. Se yon tou, m pa konn kote l soti mwen menm. Egare, tande. Kounye a kouman l ka fè pou l pa la avè w? Sa l di w? Sa l di w? Anben ou konnen. Ay ay, mwen menm m gen tan pou m tande l menm. Kote m tande sa l di m? Mwen menm se sèl mwen wè, ou se pase m te gentan gen jòb nan. Antouka ban m di w. M pap rete paske m gentan rele Job m di l m pral tann li. Lè konsa l ka la ap tann mwen deja, m pral chanje m pou m ale. Ou menm, ret kouche dòmi, ret kouche dòmi. M pa konn kilè l fè la ou kouche nan kabann w ap dòmi toujou a non. Sa w pral fè, sa w pral fè. Leve, ranje kò w, souke kò w, retire kò w nan kabann nan. Sa ye frè Job pou mwen, frè Job pou mwen, frè merite. Wi, 4 pyès pou ou. Chita. Desizyon.